Kle mwen bout, kle. E la y ap remèt Obed nan komisarya Pòtay Sen Jozèf. Jason. E polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La nou pa ka anyen, se komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. E li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, e poko se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou rantre, yo fè yon swivi, yo pral M ap rele yo. Ba, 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 bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete nan swit nesesè yo. Trè, trè byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. E l ap bon 18 è, l ap bon 18 è. Jiskaprezan, yo pa konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun ki te genyen yo pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Wi, Malo! Boul, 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 boul. Ou ka ban m fon ti filme l tou piti pou anndan? E la, jan n ka gade la, Obed ki koupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan lejita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ka fè yon ti kanpe? Ok. Fò wè. Wi, bay Sen Jozèf. Èske fèmen? Ah, ok. Pa bliye ou sou radyo Tele Inovasyon. Nou la pou n fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki ke yo de yon krim de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ke yo te kidnape e ke yo te jwenn mouri Dèlma 24 nan jou yo la, e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la, li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay. E n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis.